Mezanmi, nou salye tout fanatik Tande ak Wè CD. Alò, Ti Dja te lakay. Anpèchman Mayas, nou konnen l te ale fè anpil bagay nan domèn sinematografik, so nou te al lakay Anpèchman Mayas pou nou te kapab wè kisa li gen nan djakout li. Avan ou menm abòne, pataje, kite yon kòmantè pou di kisa ou santi. So jan m wè a la, a, ta sanble Ti Dja Woodboy gen yon pwojè avèk Anpèchman Mayas. A, suspense! Ya, la nou rive kay Anpèchman Mayas, nou konnen l deja. Sou YouTube, Anpèchman Mayas Prod. So nou konn sa l fè, nou konn sa l ka fè deja. A, se Anpèchman. Yeah, Anpèchman. Anpèchman, kisa w genyen kòm pwodui k ap vini pou moun yo? Bon, aktyèlman la, nou konnen ke chanèl la se Anpèchman Mayas Prod. Nou gen les deux puissances ki ap mache sou chanèl la. Fò m di w byen, se yon tit mwen renmen anpil. Ya, les deux puissances. Yeah. Epi nou gen La Diablesse tou. Se yon fim ki gen anpil science fiction ladan, yon film d'horreur. M panse ke nou pral fè le maximum effort pou nou travay au jour le jour. Epi pou nou pa tarde avèk travay yo, pou ke nou pa fè fanatik yo soufri. Yeah, yeah. E m ap mande tout fanatik yo, e Ti Dja Cinema Plus, se afè pa m. Jodi a, misye lakay mwen, nou la, n ap pale, e n ap pataje des idées. N ap mande pou ke nou abòne avèk chanèl Ti Dja Cinema Plus, tankou m di nou, pa sèlman klike non, just gade l omwen 3 minit, ba l yon like, epi kite ti kòmantè. E m panse ke ansanm, ansanm, n ap fè lòt bout la. N ap rive. Yeah. Ciao! So, Woodboy, tèl frè kameraman pa m. So, anpil respè. Yeah, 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 yeah. Sa k gen la, guys, so, se Ti Dja Cinema Plus. Jodi a la nou kay atis la, Anpèchman Mayas. Alò, m ap big up kameraman mwen ki se Woodboy. So, Anpèchman, pale a moun yo, fè moun yo tande w. Sa k pase menm, Anpèchman? Yeah, yeah, so, n ap salye tout fan nou yo, pèsonèlman. Sila yo ki aletranje, sila yo ki an Ayiti, jodi a m avèk atis la la, atis la fon rive lakay mwen, so. E bon, ou konnen, kòm sou pwovèb la si byen di, tout ce qui ressemble s'assemble. Depi si nou fè menm pati, fòk nou rasanble kanmenm. Fòk nou afilye ansanm. Fòk nou afilye ansanm. E m panse ke se inite sa ke mwen menm antanke la personne que je suis, an mon titre, an ma grade, an ma qualité, m panse se filozofi sa ke mwen vle avèk tout jèn yo. Se an nou met tèt nou ansanm. Antanke Ayisyen, menm mesye politisyen yo, sou nenpòt tandans lan, an nou met tèt nou ansanm, youn sipòte lòt epi pou nou avanse. Paske nou pa ret anpil tan sou tè a. Tout sa n ap fè yo la, mesye, li pa vle di n anyen. Aprè yon 10 an, 15 an, nou p ap la ankò. Ann bat pou n fè bon bagay. Yeah. Exactement. So, kòm m di nou deja, la m kay Anpèchman Mayas. Ok, m ap salye tout moun k ap gade videyo sa, pa bliye kòmante, pataje, epi fè l rive kote l ta dwe rive. Anpèchman, ba moun yo on ti vwa pou mwen. On ti vwa. Bon, vwala, m pral ba li. Men sa ki pi enpòtan, se ke sa mwen menm mwen ta sigjere, sa se yon konsèy ke li avèk pèp ayisyen an. E nou rive nan yon faz kounye a, e peyi a, avni peyi a, avni jenès la, avni kilti la, li depann de nou. Se nou menm kounye a ki pral konnen egzakteman èske n ap kite bagay yo tonbe oubyen èske n ap kenbe bagay yo. Sa vle di ke revolisyon ka fèt nenpòt kote, nenpòt tip de moun ka fè yon revolisyon. Nou menm nan sinema, nou pa kòmsi sa k ap pase yo la, se pa wè nou pa wè yo. Men kanmenm, nou vle fè yon lòt bagay. Nou vle kòmsi gen yon amou espesyal pou nou fè yon mesaj espesyal pase, pou nou fè yon travay espesyal. Paske nou santi ke tout moun dispèse, nou santi ke chak moun ap fè afè pa yo, nou santi bagay yo tèt anba. Alò, nan sans sa, Anpèchman, pèsonèlman, anpil moun panse ke Anpèchman pa t la, Anpèchman te mouri, Anpèchman kite sinema. Non, nou pa kite sinema. E nou t ap swiv bagay yo. Nou t ap swiv bagay yo a distans. E n ap felisite anpil atis nou wè ki ap fè anpil efò, espesyalman lè youtubè, paske ou konnen ke YouTube la bay anpil opòtinite pou ke atis yo kapab evolye. Men sa sèlman mwen kapab di, m ap tou di w sa tou. Sa se yon konsèy ke m bay avèk tout atis, espesyalman atis YouTube yo. Mwen menm nan epòk pa m nan, te gen plizyè atis, te gen Stan Noisy, te gen Reginald Lubin, te gen Fabienne Cola, te gen Pè Demeran, tout moun sa yo. Nou te gon jan nou te fè bagay la. Nou te gon prensip, nou te gon jan nou te kòmsi akselere. Gon prensip ke nou te gen. Men, ti diferans ki gen avèk youtubè kounye a yo, kòmsi yo plis pale, yo plis sou fè lòt bagay, kòmsi m pa vle nou melanje bagay yo. M ka konprann nan tan pa m nan, pou te fè yon fim pou l te pase, fòk yo te analize l, paske si se pa sa yo p ap sòti l. Kounye a, nèg la just pran yon telefòn, li tonbe radote, li gen milyon vi. Alò sa, mwen menm sa ke m ap di, vrèman vre, Ça peut arriver que une personne populaire ne veut pas dire pourtant que vous êtes un artiste. Ou ka popilè, ou pa atis. Exactement. Anpil youtubè pou mwen menm, e m ap mande nou pou nou fè plis efò. Paske fè yon bagay gen 400 000 vi, ou fè yon ti kòb, e pa sa ki pi enpòtan, men fòk yon moun ka di m ap swiv entèl. Nou fè anpil efò vrèman, men gen anpil aranjman pou youtubè yo ta pran. Paske lè nèg la pran yon telefòn, li tonbe di betiz epi l jwenn yon pakèt moun parèy li k ap aplodi l, li tou kenbe nan liy sa. E ou menm tou w ap wè tou, ou menm k ap travay, k ap bat nay pou byen aranje pou fè yon fim konplè, ki gen bon bagay. Absoliman. Epi lè w lage l, li pa gen vi. Ou vin pase w sipèfli. Cela veut dire que bagay yo vin tèt anba. Nèg la kenbe yon telefòn, l ap ranse, l ap pale tenten, l ap pale fi mal, oubyen l tonbe gouye, ou wè tout moun we we. Men lè w fè yon bagay moral, sa vle di sosyete a deprave. Nan sans sa, m ap mande pou ke lajenès, m ap lanse yon apèl a lajenès pou ke nou fè yon priz de konsyans. Sosyete a pa ka konsa. Sosyete a pa ka degrengole konsa. Sosyete a pa ka janm wè l prale a. Paske mwen jenès sa, se yon jenès ki fou, se yon jenès ki tèt anba. Pou yo menm se fè de bagay moun pa vle pou yo fè vi. Non. Anpèchman ap toujou rete jan ke li a. Anpèchman ap toujou gen menm ideyoloji an, anpèchman ap toujou rete nan menm liy nan. Si yon moun konnen se yon seri de voksal mwen moun pral fè pou m gen vi, ti chanèl mwen l ap rete jan ke li a. Alò gen bòz. Gen bòz ou fè, e just, wi gen bòz ou ka fè yon bòz, men se pa, ou pa ka fè yon bòz tou, demen si Dye ve, pou bòz la li tou kont ou demen. Ou pa ka fè yon bòz, pwostitiye w ap mete sou ou, se yon etikèt masisi w ap mete sou ou pou w rele sa bòz. Ou renmen bagay la, ou fè l, oubyen ou bezwen evolye ladan l, ou just ap chache yon mwayen. Ou konprann kòman fè atis lontan yo pa t konn fè l? Yep, te gon ti koupi, ok. So, nou vle gon lòt imaj. M pa vle dèske w moun ou atis pou panse ke atis son bagay ki atis la e alò pou alò m pap di atis e yon star se yon moun ki gen yon pakèt moun k ap gade w, k ap swiv ou. Yon star se yon moun ki gen yon pakèt moun ki atann yon bagay de ou. Kounya Kisa mwen menm mwen vle di? Responsabilite w antanke yon star, se pa fè de bagay, lòske yo repete sa w ap fè a, y ap swiv sa w ap fè a ki pral bay yon pwoblèm nan sosyete a. Ou konprann? Mwen menm m ap tande gen anpil DJ, anpil DJ, mwen menm kòm n ap viv nan yon peyi ki san prensip, mwen gen yon pakèt DJ m ap tande la, pitit mwen p ap tande. Paske kòm ou konprann yon nèg ap di w depi w vole w pete, chawa pete, radòt, ou konprann, sa n ap viv nan yon sosyete, ou konprann, bagay kanibal, ou konprann. Paske lè w peye yon kòb pou yon timoun al lekòl, epi w wè tande timoun nan, yon bann papa chawa pete, èske w konprann, depi w vole w pete, yon pakèt radòt. So, mwen menm sa m ap mande avèk atis yo, avèk pwodiktè, reyalizatè yo, ann fè de bagay ki konstriktif, paske peyi an kraze. Peyi an kraze. Nou pa gen jenès ankò, nou pa gen moun ankò nan peyi an. Nou menm atis yo, nou gen yon loud responsabilite. Donk, ou menm ki se yon youtubè, ou bezwen vi se vre. Tankou sa m fè a, pe enpòt 10 moun wè l. Men, gon bagay k ap ret nan sèvo w. Konprann? Pe enpòt! Dayè m gentan anpèchman deja. E fò m di nou tou, m pa viv de sinema. Si w wè m posede, m woule machin, m fè sa m vle. E pa sinema. Si se te pou sinema, Paske mwen menm, m te just fè l pa amou, petèt chak moun gen chans pa yo. Sinema pa vrèman rapòte m sur le plan économique. Men kanmenm, sa ki fè m fyè de sinema, se paske lè gen moun k ap pale, yo toujou di epòk nèg anpèchman yo. Konprann? Nou fè fim Papa Vag, tout moun wè, ou chita nan yon sal, w ap gade, Pòtoprens nan cho. Pòtoprens nan, ce sont des réalités. Men kounye a la, mesye, ou konprann, lè w gade atis fou, jenès fou, Granmoun fou, leta fou, tout moun fou, non, fò n fè yon lòt bagay. Alò, e sa ke mwen menm m ap di kòm konsèy, an nou fè yon vol de fas, mesye, gen espwa toujou. Bagay la pa ka ret konsa, e nou tout pa ka mouri, men nou ka mouri konsyans nou. Fòk konsyans sa a, alò mantalite a m t ap di, fòk mantalite sa a mouri pou nou renèt yon lòt mantalite. Mantalite nou gen la pa bon menm, sur toute la ligne nou echwe, sur toute la ligne nou pa bon, an n fè yon lòt bagay. Alò, se te konsèy sa a. Pou ou menm atis T-Jack, se te konsèy sa e ke mwen menm mwen te vle ba w pandan ke ou fè anpil efò la pou vin lakay mwen. Malgre ke m pa, ou konnen jan bagay yo ye a, men kanmenm, nou te fè yon fason kanmenm pou te jere sa. Ebyen, m ap mande tout fanatik Anpèchman Mayas yo, al abòne avèk chanèl Tidja. Cinéma Plus. Tidja Cinéma Plus. E m panse ke depi ke Tidja Cinéma Plus li ansanm avè m, nou gen de sipò ke n ap ba li. Alò, ou menm ki renmen Anpèchman, ou menm ki renmen travay Anpèchman yo, ou menm ki renmen sinema ayisyen, ou menm ki renmen sipòte jèn nan sans sa, deja moute sou YouTube pandan m ap pale avè w la. Tape Tidja Cinéma Plus. Gade videyo l la, gade sa l ap fè yo, ba li yon ti like, epi fè kòmantè pa w. Se kòmantè yo ki pral ede atis yo avanse. Se kòmantè yo ki pral ede atis yo fè yon lòt bagay. Dakò? Ok, so, mete sa Anpèchman di nou an aplikasyon, fè sa kounya menm, pandan w ap gade videyo sa, tape Tidja Cinéma Plus, abòne. Ok, se te yon plezi pou m te fè ti videyo sa, pou m te ka pale, e m panse ke tout sa nou di yo mete yo an aplikasyon.